depann de nan lè ke nou pral tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Rémilus. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou, pa bliye kontinye abòne avèk chanèl la e like e toujou pran le tan nou jis pou nou gade yon videyo sou chanèl la. Paske mwen menm fason ke m poste videyo m yo, si m ap pale de yon aplikasyon, mwen bay tout tentide aplikasyon an e lè nou fè l vre, nou wè se bagay serye ke mwen vle poste. Men ok, ban m pran tan jis pou m apresye nou e pou m remèsye nou. Ok mezanmi, jodi a mwen vrèman, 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 vrèman remèsye nou a chak moman ke nou gade yon videyo sou chanèl la. Sa vrèman fè m plezi e li vrèman tou mete m nan panse pou m chèche yon videyo jis k ap fè nou plezi pou m reposte sou chanèl sa. Ok. Videyo ke m pote pou nou jodi an, mwen vin pale nou de YouTube. M pa konn anpil bagay de YouTube non, men pou moman mwen menm mwen motize a, pou sa ke m wè e pou sa ke m ap tande, mwen konnen sa m konnen m pral pataje avè nou. Ok? M pa pral pale yon bagay ke m pa konnen, epi pou m ap jwenn ant nan kòmantè ki pral di monchè sa w pale de li a ou pa menm konn okenn enfòmasyon de li jis w ap pale de li. Ok? Men jodi a, mwen vin pale nou de sa m konnen pa rapò de YouTube. Pou moman ke m monetize a, gen kèk bagay ke m dekouvri, mwen jwenn li nan YouTube. Ok mezanmi, nou kòmanse videyo a. Videyo sa ke m vin kòmanse, paske anpil moun, e nan moman ke yo vin konn YouTube, li twò ta. Paske YouTube, menm mwen menm tou, YouTube se yon platfòm ki la depi kèlke zan. Gen anpil moun tou ki nan moman yo vin rive fè siksè nan YouTube, yo vin rive fè l twò ta. Men atousa, yo rive. Men mezanmi, sèl sa ke m ka di w, ou menm, ou konn chwazi ou di, monchè, tout moun gen yon paj YouTube, men mwen menm, fò m rive gen yon paj YouTube tou. Monchè, m pral kreye yon paj YouTube, si anpil moun ap di YouTube gen lajan ladan l, fò m wè kot lajan sa ye. Men monchè, depi w gen telefòn, e mete nan panse w tou, ou pral travay yon bagay kòmsi ki se afè pa w, se pa bagay moun ke w pral rive pwodui pou kreye. E gen anpil bagay ke ou ka kreye avèk afè pa w jis pou rive monetize e pou rive tou nan wout siksè a. Depi w monetize chanèl sa, e ou konn sa k rele travay kèk ti videyo, fè ti minyati, poste sou chanèl ou, siksè a menm ke w pa wè l jodi, ou pa wè l demen, w ap wè l lòt demen k ap vini. Ok mezanmi, men mwen menm m ladan l, m ka pa wè siksè a, men m kòmanse wè kote siksè a ye, m kòmanse wè tèt kote bagay la ye. Men mezanmi, se pou m remèsye nou, paske a chak grenn moun ki mete prezans yo, ki te fè m rive avèk 4001 de vizyonay, ki rive monetize chanèl mwen mezanmi, se pou m remèsye nou. Paske mwen menm se kman, m pa ta ka pran le tan pou m gade yon videyo ant pou m ta fè l rive avèk 1000 views. M ka fè l rive avèk 200, 150 views, mwen menm senpleman. Depi m achte materyèl mwen, e m panse ke m ka woule k ap mete m avèk 150 views sou yon sèl videyo, 150 like tou. Men m ap di w menm, ki chwazi ke ou kreye yon paj YouTube, men ou pa konn okenn enfòmasyon de kòman ou pral fonksyone avèk paj sa. M ap di w menm, moman ke ou rive kreye paj sa, men tout difikilte ke l gen ladan l. Paske mwen gen 5 zanmi nan moman ke m ap pale ansanm avè w la la, ki rive pou yo monetize chanèl yo, yo pa ka monetize l. Genyen ki monetize chanèl yo, men videyo a ap mache sou chanèl yo, yo pa ka rive fè kòb sou li. Ki pwoblèm ki genyen? Akoz w ap poste bagay ki pa afè pa w sou chanèl ou. Jodi a m vin pale nou, mezanmi, nou pran yon tan jis pou n kreye yon paj YouTube. Dèfwa se peye nou peye yon moun jis pou moun nan woule pou nou pou nou rive avèk 4000 è de vizyonaj. 4000 è a li pa yon bagay ki difisil ni li pa fasil. Men li plis mwen fasil depi w gen sa k rele materyèl pa w. Paske a chak moman ke ou mete woule, ou pran tout tan w jis pou kite l woule pou w rive fè è a. Men a chak grenn moun tou ki pran tan ki pase, ki li videyo sa, li prèske ta ba w 1 si videyo sa tou li menm, li se yon videyo ki dire plis ke 5 ou 6 minit. Paske depi w kòmanse rive nan 3 minit, moun sa li gentan fè è, grenn è sa sou videyo sa. Ok mezanmi, jis pou m kòmanse videyo sa, ki tout difikilte, ki tout pwoblèm tou ki gen lè yon moun rive poste yon videyo sou chanèl li ki pa videyo l. Mwen 5 patnè sa yo ke m pral esplike yo la la, se akoz de yon videyo yon pastè yo rive poste sou chanèl yo, men pastè a mete dwa dotè sou videyo a. Men mezanmi, Pastè a li menm se yon nwit ke l pèdi pou l travay videyo l. Men li menm tou gen afè l tou, li ka gade sa an sekrè paske se videyo l ke l ye. Li menm li ka chwazi mete dwa dotè a sou li. Se sèl li menm se pran ka rive fè siksè avèk videyo sa. Men, si pastè a li menm, li pran tan li menm pou l travay li, dèfwa ou pap menm mache nan legliz pastè a menm. Pou ki rezon ke ou pral pran afè l pou mete l sou chanèl ou? Dèfwa tou se kritik ke wap bay pastè sa, ou pap menm apresye yon bagay ke lap fè pou di ke ou pral rive poste bagay sa sou chanèl ou. Map di, gen anpil bagay ke ou ka rive ou fè jis pou rive monetize chanèl ou. E ou chèche yon ti aplikasyon, gen plizyè aplikasyon, ou kapab chwazi ou travay foto ou, e ou pran lòt ti bagay kèlkonk, men depi l se afè pa w, ou rive poste l. Malgre ke ou ka pa gen anpil moun k ap gade w, men w ap toujou fè sa k rele yon views, 2 grenn views, e depi anpil moun konnen w e w ap pataje l, se konsa ou ka rive nan 1000 views, ok. Men m ap di w, kreye pa w. Pou kreye pa w, ou chèche yon aplikasyon, ou fè de twa bèl grenn foto, oubyen ou pran de twa foto kòmsi ti panse, e ti bagay ou konnen, ou melanje yo, jis ou travay ou poste l sou chanèl la. Sa YouTube pap rive ba w dwa dotè. Avèk gen mizik tou, ou rive poste anba videyo sa, li pèmèt YouTube ba ou dwa dotè paske mèt mizik lan li mete dwa dotè sou li. Paske depi l gen reklamasyon an, menm kote rive avèk 5000 views, 7000 views, 32 jiska 100 000 views, videyo sa ou pap rive menm fè yon santim sou li. Men depi se afè pa w, 10, 20, 30 moun pase sou li, YouTube gentan ba ou yon afè de 4, 5, 6 avèk 8 santim. Sa pral depan de longè videyo sa dire. Paske si w fè yon videyo ki dire 8 minit, YouTube ba ou 3 reklam sou li. Si w fè l ki dire 3 avèk 4 minit, YouTube fè w jwenn 2 reklam k ap pase sou li. Men toutotan ke ou gen plis reklam ki pase sou videyo sa, ou vin rive fè plis kòb. Men, mezanmi, m ap fè yon ti rebak sou afè 3 moun, patnè m sa yo ki rive pa ka monetize chanèl yo nan moman sa. Paske, lè w pran videyo moun nan ou mete l sou chanèl ou, dèfwa moun nan li gen videyo sa sou chanèl pa l, li pa mache. Konprann? Li pa mache paske lè li menm li rive mete l, ou menm ou pran l, ou gen anpil moun k ap swiv ou, ou rive pran videyo moun sa, ou poste l sou chanèl ou, ou vin gen anpil moun k ap gade l, e moun sa yo tou, yo pataje l pou ou, lòt, lòt, lòt. Bon, videyo a vin rive mache plis e sou pa w la ke mèt videyo sa. Men mezanmi, si w ap gade 4 patnè m sa yo ki rive pa ka monetize chanèl yo nan moman sa, se pa rapò ke yo pran videyo pastè sa, e yo mete l sou chanèl yo, epi pastè a menm ki mete dwa dotè sou videyo sa, paske pastè sa, li pran tout tan l jis pou l ap gade kòman pou yo mete dwa dotè sou videyo, epi li menm jis pou l fè l. Men mezanmi, m ap di nou, m p ap site non pastè, paske mwen menm, m pa nan afè e pale de okenn moun ke m konnen k ap fè afè l, men m di w, yon pastè. E si w ap gade videyo plizyè moun, de jou an jou, e mèt e videyo sa yo ki rive pa ka monetize a, m panse y ap fè sa pase de bouch an bouch, epi ou menm w ap rive tande l. M ap di nou mezanmi, kreye pwòp afè pa nou, jis pou nou rive genyen wout siksè a nan sa ki n ap fè. Tankou mwen menm k ap pale ansanm avè nou la, m avèk 101 kont, 101 kont Gmail. 101 kont Gmail m avè avèk m la. M gen materyèl pou yo. M gen 3 telefòn, m ap woule. Epi m gen laptop mwen la, ok. M gen laptop mwen la, mezanmi. Ki se sa? Sa la li menm. Li gen omwen de 70 kont sou li. Nan moman ke pou m te rive monetize chanèl mwen an mezanmi, m se moun lè m sot travay, m pa gen tan a dòmi. Pou ki rezon m pa gen tan a dòmi? Tout moun ap di YouTube gen kòb. Fò m wè kote kòb la ye. Ebyen pou m wè kote kòb la ye. Malgre ke m ap pase mizè, mwen rive monetize. Ok, w ap wè tout sa yo nèt se yo menm ki kont lan. Pa e sa yo. Pou m te rive monetize chanèl la, m konn ap mete pa jou, lè m mete yo woule, m konn ap mete 70 kont woule pa jou, li ban mwen 250 è. Dèfwa yo konn kanpe tou. Li ban mwen 250 oubyen li ban mwen preske 301 pa jou. Ok. Dèfwa tou, gen nan jou yo m pa mete yo woule. M senpman kite yo mezanmi. M kite laptop la pran yon ti poz paske se pou mwen li ye m pa ka di m ap kraze l. Se pou mwen li ye paske nan moman sa m ap pale avè w gen moun ki peye gwo kòb jis pou yo rive fè 4000 è de vizyonay. Bon mezanmi ou ka gen yon chanèl YouTube ou pa gen anpil moun k ap gade w sou li, w ale ou peye yon kòb jis pou moun nan fè w rive avèk 4000 è. Se vre ou ka pa gen anpil moun k ap gade w men ou peye kòb sa. Kòb sa a, si w te senpman mete sou li, oubyen si w gen katon kredi, ou ale nan yon lòj, ou achte yon laptop, oubyen ou achte yon lòt telefòn, m panse ke ou te ka fè anpil bagay, jis se pa peye ke ou ta pral peye pou w fè l. Paske si w nan yon bagay, malgre ou konnen fò w depanse, men nan moman ke ou pral depanse a, achte pwòp pa w la. Si w pran paw la, ou nan bagay la, YouTube gen kòb. Men si w poko rive avèk kantite pou YouTube peye w la, YouTube pap janm peye w. Men mwen yo di m gen, malgre m kòman, pou moman m monetize a mwen menm. M kòmanse wè kote l ye. Men, toutotan ke l pa nan men m, m poko janm wè YouTube gen kòb ladan l. Ok, m poko janm wè kote l gen kòb ladan l. Men sèl sa ke m ka di nou mezanmi, kreye pwòp pa nou. Paske Joël Lala li menm, sa ke li kòmanse fè m. Kòmanse wè sou chanèl la, li vrèman fèm plezi. E li dim tou poum ta panse poum achte yon lòt. Paske sim pat genyen, gen anpil moun te konn antre anba live yo poum al dèyè yon grenn abòne. Men pou moman sa la, epa m gen plizyè mwa la m pa janm antre anba live moun. E monchè, e ann fè 10 pou 10, 20 pou 20. Men m gen plizyè gwoup sou telefòn mwen tou. Sim ta bezwen fè m ta fè, men se pa sak nan tèt mwen. Se pou chanèl la mache, se sak fè tou map met panse m deyò jis pou map travay, pou m fè panse a travay pou m poste lòt pi bèl videyo pou moun. Men se sèl sa m ka di nou mezanmi, kreye pwòp pa nou. Paske wout siksè a, se pa yon bagay kòmsi m ta di w ou pral lekòl pou rive fè siksè. Ou pral lekòl pou gon panse nan tèt ou, pou wè wout kote wout siksè a ye. Men sèl sa ke m ka di nou mezanmi, aprann kreye pa nou mezanmi, pa viv sou pa moun, pa met nan tèt nou dèske nou wè yon moun posede yon bagay pou di ah monchè m pral posede sa fò m rive genyen l, men ou pa konn kijan moun sa menm li vin rive genyen l e pou l arive fè yon seri de bagay avè l. Men mezanmi, tankou mwen menm m avèk 101 kont la ankò, e m vrèman ap mache avèk kont mwen mwen menm paske m ta renmen menm ke moun pral gade m, Fò video m ta rive ta kòmanse mache. Malgre m konnen sèl mwen menm m pa ka gade l. Men mezanmi, pou rive fè yon ti 4000 è, li pa yon bagay ki twò difisil. Depi w gen sa k rele yon konpitè ou yon telefòn pou fè video ki long, 4000 è a baz ann met nan tèt ou w ap travay, 5 minit ou fè l. Paske mwen menm, le moman ke pou m te rive fè 4000 è sa, Lè m vin sot travay avèk inè di maten m konn pa dòmi pou m rive fè 4000 è pou m monetize chanèl sa. Paske dèfwa tou m met laptop la tou ap ba anndan la m ale m travay. Lè m vini m jwenn li oubyen m jwenn li kanpe, lè m vini kisa m fè? M retape l ankò jis pou l ogmante. Ebyen se la mezanmi m rive fè 4000 è de vizyonaj mwen an kounya, mwen rive monetize chanèl la mezanmi. M ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi e n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.